Sa k pral gen la? Fòn fè yon bagay pou n fè, pou n fè kòb, pou nou manje la. Si w konn Ti Kanmsou ak Laza, se de ti nèg entèlijan. Yeah. Y ap met may, y ap bèl bras chak jou, pou yo ka fè kòb la tout jan. Nenpòt sa w te ye, y ap brase w. Wi. M ap di m ale menm. N a jwenn mwen ankò. M bon sou nou. Ban m kòb la, ban m kòb la. Ban m kòb la! Konbyen kòb misye bay la? Konbyen kòb? Kounya la, e pa konbyen kòb ou te, lwa te mande la? E pa 8000 dola m te tande lwa mande. Ou te tande lwa mande, ou te fout di lwa nan tèt ou la sa. 8000 dola m te mande. M panse lwa. Enben kote, kote? E mwen k bay boul la wi, e mwen k peye pou boul la, e mwen k peye pou kòb la wi. Enben, e mwen k dyab la wi. Èske w te konn taktik sa? Ou te konn lè dyab la t ap moute? Kounye a la la ou. M tande wi. Jezi papa m nan tchwe m pou m pa mouri non Bondye. M tande wi. Kwè de kwè de sesi sela. Ban mwen, ban mwen, m ap konte kòb la. Alè sa. M pa fouye men, nou m lenpresyon tankou non men. An? Lwa, lwa, lwa. Ok. Ok, lwa. E pa kòb mwen sa. E pa kòb mwen sa. M ap konnen si lwa sa. Ok, lwa. Ok, lwa. Kòmsi m pa nan tete avè w non, papa. Ou pa nan tete avè m kisa? M ap fout remèt ou mouchwèt la. Men kòb la, vin separe kòb la ban m pap. E pa fout bat lwa a. Ki lwa sa? Ki lwa sa? Anpi e ou k ap tire wòch pou lwa. Si m te gen lwa vre ou pa ta fout mwen kout frèt sa. Enben ou pa ka pran m pou egare la sa. Mwen avè w ki gen yon lekòl, w ap fè m sot ladan l. Ou pa wè 100 lwa toujou sou mwen? 100 lwa toujou sou mwen? 100 vòlè a oubyen 100 lwa? Nou sòm vòlò. Genlè e 8000 goud wi nèg la bay. Li di, men sa pa menm 8000 goud. 8000 dola, mouche pa konn kòb non. Ti kras kòb sa l te ye, m tande. Wi, m tande 8000 dola. Mouche pran nou pou egare wi. Sa k pase? Ooh! N ap pran anba tande. Laza, talè, talè, talè. Sa fè de fwa. Lwa tèlman fatige m kòmsi ou pa wè tout senti m ap fè m mal. Malis, sa fè de fwa Malis, se pa vre? Ok Malis. Vye Laza panse l gen nyanm pase m. Wè li? Wè, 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 wè jan nèg sòt la panse l gen nyanm. Wè. Ou bay nèg la 900 dola m ba li la. 900. 900 dola m ba li, li pa ban m, li pa ban m menm 500 goud ladan l. Sa vle di kounya la si m te ba l 8000 dola. Ah! Ok. Konsa m ap fonksyone avè w. M ap toujou lage w devan pou mwen mache. E pa ou k Malis la. Antouka, papa, mwen, bouk sa, 7000 dola sa mwen, m pral Sendomeng wi. M ap rete non, e si King Black tounen la, al kache. L a pran lajan pou kò l. A kòb li a, l a degaje l pou l ale. Kèt mesye! Depi yè m grangou mesye. Al yon moun ki te fèt lakay mwen mesye. Woy woy! Oh! Sa fè mesye? Maestra! Oh! Kamsou! Laza! Mwen se di m pa bon non m chita. Mesye alèz non alèz. Sa k gen nan peyi a mesye? Enben, move lavi k ap malmennen nou. Non, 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 pa gen move lavi. Konplo ap fè sou do nou. Sa k pase? Lè nou di konplo, e ti malere nou ye. Monchè, e, yo fè m konnen ke Kamsou, ou menm, avèk Laza. Inosan, inosan. N ap bay pwoblèm nan zòn nan. Paske, e daprè enfòmasyon ke m pran la, e KB avèk Daphné ap pote m plent pou nou. Paske n ap bay pwoblèm nan zòn nan. Nou pa aritmetik. Mesye, nou konnen depi yon nèg ap bay pwoblèm, mwen m ap arete l. Keswa nèg li ye a. Majistra, majistra, alò si n ta konnen nou sispèk, Vrèman vre, se nou k ap kreye matematik bò isi a. Alò, ou ta di w bezwen nou. Mwen Ti Kanmsou nèg malen. Ou t ap jwenn nou. Se sa m wè! Se sa m wè! Mezanmi. Paske mwen nou vin la, epi mwen menm se sou arestasyon m ta pral fè la mwen menm. Ayisya, kot Kabe avèk Dafne a? Kote yo? Bon se sa m, daprè enfòmasyon m pran ke y ap vin kote m talè konsa la, yo mete m plent pou nou, pou m arete nou. Mwen, m t ap byen renmen, mwen m t ap byen renmen pou yo parèt, pou yo di poukisa yo akize nou la. Mwen m pa konnen. Gade moun rayi moun menm pou pil twalèt w ap twalèt nan bou. Gade depi m maten menm trip mwen ap kòde wi. Mesye, lafimen pa yon soti san dife. Se ke nou fache kanmenm. Kisa yo di w nou fè majistra? Wi. A ou konnen nou renmen twalèt nan raje. Yo gen dwa wè n ap twalèt, bèl twalèt. Oh! Pou bèl twalèt mesye pou rayi nou? Oh, Ayisyen yo di w la wi. Eskize m wi si m di twalèt. Ne pa fè okenn dezòd mesye. Ne pa fè okenn dezòd. Majistra, majistra, ok majistra, majistra ban m yon ti bagay. Majistra pou jan nou ye avè w nan zòn nan. Nou konnen se ou k ap met lòd. Zanmi chèf se chèf. Nou pa ka zanmi w anpi pou nou pral fè dezòd pou kounye a la lè w pa ka arete nou pou yo pral di ou pa wè sa yo ti mesye pa yo k ap fè dezòd. Oh, se sa m pa t ap janm fè w pale majistra. Se sa m pa konnen paske mwen konnen depi m zanmi a nèg la lè l ap fè dezòd m ap arete l. M ap arete l. Evè nèg li al fè dezòd m ap arete l. Majistra dwat k ap bay lalwa. Mesye, si nou fè bagay, esplike m dabò anvan m fè sa m ap fè a. Majistra. Esplike m bagay la byen. Majistra. Paske mwen mesye m pa manti mwen se mwen m bezwen kòb. Paske yo di mwen mesye n ap fè dezòd nan zòn nan. Nou gentan pran kòb sou tèt nou la? A bon, bon mesye, jiskaprezan m poko ka di nou paske nou di n ap fè dezòd. M poko arete non. A men nou lakay ou la non, ou tou arete nou. Majistra, bon men nou pot tèt nou, m ta byen renmen pou arete nou. Moun ki bagay la pou l parèt, pou l di poukisa l fè arete nou. E bon mwen menm, yon moun ki ta fè arete m pou granmesi. Ayayay mesye! M pa di se tann pou li wi. Kamsou. Ayayay mesye. Kamsou, ou genlè fè dezòd. Ou malaza nou fè dezòd. Men majistra, si nou fè dezòd, e pa nou di nou lakay ou. A men nou deja la mesye. Men nou ap kouri. Wi nou deja la paske. Bon nou pot tèt nou vini pou nou ta kouri. A men nou deja la nou ka fè mal paske si arete nou ta pral arete nou la. Nou pa t ap kite w fè gwo efò sa. Ti mesye, m ap vini, tann mwen la. Paske m gen konnen nou pa ka pati. Nou konnen nou prale majistra. Ou pa gen kabann la ou ta ranje ba nou kouche? Ah, ti Kamsou menm. Ala pou ou Kamsou. Woy. Majistra, fò pot manje ba nou wi. Pa gen pwoblèm Kamsou. Ok. Nou kwè nan mirak wi Kamsou. Kòman nou kwè nan mirak? Oh. Enben moun yo pote plent pou nou. Prizon pa fèt pou chen non. Sa pa fèt. Anpi yo ka fout arete nou tou la sa. Mwen m ap fout tèlman kaka anndan kay majistra la l ap mete m deyò. Oh eh oh. Bonswa. Bonswa. Majistra pa la silvouplè? Ou poko ka wè l non. Gen bagay manman m te ban m pou te ba li la wi. Sa l ye la? Yon bagay bon genlè se kòb. Yon kòb li ye. Ok. Enben ok. Di l mèsi. Wi. Di l ou te wè sekirite yo. Wi. Ok. Ayayay. M santi m cho m frèt la. Anpi ou toujou ap pran pòz malis ou. Ou fout pè zen konsa anpi ou toujou ap vòlò kòb. Kòmandè wi Kamsou. Sa k te kòmandan an? Se yon moun menm jan avè m ki kòmandan an wi. Toulèka papa m. Vye m la m ap. Anmwey! Woy! Kòb la fè m egare. E pa anyen non kòmandan. N ap di kòmandan, n ap di kòmandan an pou l touche tout kòb, pou l peye kabe kòb yo. Jan m ap fè konnen kad an, l te gentan di m sa. M ap manyen konn kòb. Nou dwe kabe 30 000 dola. Tout kòb sa l te bay, la 8000. 30 000. Non, lòt de boul yo te soti, 8000 boul la pa t soti a, li n ap bay. Mayis! Ou pa wè m sòti? Wè? E la gade chèf pa konn zanmi sivil wi. Sa nou gen kè nou konsa mesye? Ou kite nou deyò a epi w ap manje anndan. Konnen mesye, depi maten, m pa pran anyen non, mesye. Sa nou gen kè nou kontan konsa, mesye? Majistra. Kay chèf nou an sekirite. Sa m ta di tou. Depi nou pa depi nou pa fè zak. Jan bagay la ye a. Kòmsi ou pa di m se kounye a ou vle pale avè m. Non, majistra. Kòmsi w pa pale tou, wi. Majistra, bon, gade bon, ou antre lakay ou. Non, talè m sot manje, ou bagay, ou vini nou chita la. Fò moun serye nou ye. Ah, bon, ok. Moun serye. Pale kounya la. Pale avè m, pale avè m kòmsi. Vin dirèk, Kamsou, vin dirèk. Ah, Laza konnen bagay tou. Laza, si w konnen, pale. Non, Kamsou ap pale wi. Anben, Kamsou pale m. An bagay la ye a, majistra. Si Kabe, avèk tout daf li a, gen dwa vin pote plent pou mwen la. Wi. Ayiti n ap viv. Tout moun konn Ayiti se yon peyi difisil, wi, sa pase. Wi. M pa konn sa k fè yo vin pote plent la. Men, sèl sa m konnen, Ayiti se kòb ki fè tout bagay, e pa vre la? Wi, tout moun konn sa. Bon. An kounye a la, majistra, on nèg parèt la, kounye a la, ok. Kounye a la, ou Laza touye yon moun nan bouk la. Epi yo, m di w, e fanmi m Laza touye arete Laza. Epi Laza ba w on 20 mil dola. Se kòmsi ou vle pale, ou vle pale m paske gen kòb. Ou gen kòb sou la, wi? O, o, majistra. Malere, malere, m pa pòv non, majistra. Bon, mesye, nou pa pran nan bouk la, mesye. Lè nou te di w ba nou ti manje a. Nou pa janm pran se de gwo rat sou nou. Kote nou fè kòb, mesye? Lè nou te di w ba nou ti manje a, se te tout on plezi pou nou manje manje chèf. Men se gran nèg. Se ke nou kache manje a nou menm. O, o. Nou gen kòb pou sa. Majistra, e gradwa nou pa ka achte, men nou ka achte w wi. M ta vle wè sa. M ta vle wè sa. Majistra, gade. M ap ba w 30 mil dola pou bay Kabe pou mwen. 30 mil dola? Poukisa? Bon, mwen m pa konnen poukisa l akize m. Men, nenpòt sa k ta gen nan tèt li a, fò l fèmen djòl li. Oo! Kabe avèk Dafne te plenn pou Laza avèk Kanmsou. Wi. Kanmsou deja ban m 30 mil dola m bay Kabe pou li. Kòman? Kòman ba chèf la? An pa 30 mil dola non la. An pa 8 mil dola? E 8 mil nou te dwe Kabe? 8 mil. Mesye, kòman fè nou dwe Kabe tout kòb sa mesye? Hein? M ba l 3 boul bòlèt, 2 sòti. Oh! M ba l boul bòlèt 3 fwa. 2 sòti. Mwen pèsiste bòkò a, pèsiste bòkò a. Premye a l pa jwe, boul la sòti. Dezyèm nan l pa jwe, boul la sòti. Twazyèm nan mezanmi, si boul la pa sòti, e pa mwen. Oh! E pa nou tire. Mwen anmède bòkò a twòp. Ok. Men Kabe gen kòb nan mouda l la. Men kòman reskonsab pou dyaspora? Li responsab pou dyaspora. Epi se pa te bon goud non. Epi pou m fè arestasyon pou kisa? Majistra, n ap ba w 8 mil dola pou bay mouche. E mwen menm, kote m ap jwenn mwen menm? M ap bezwen konn kòb la kache, fò sinon w bay chèf la 8 mil dola, sinon w bay pou m bay Kabe. Ok, majistra. Wè nou menm la, e sa gen ladan la? Oh.